Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou antre lakay ou jodi an. E, bon, n ap wè ke nòmalman nou gen yon bandwòl, nou kapab di dèyè do nou an la, ki li menm make Si Production. Nou konnen ke jodi an se te lansman ofisyèl Si Production ki li menm se pwodiksyon Esaü Chérubin an. Ok, n ap di w byenvini sou Pep News. E la nòmalman nou pral antre nan sal de konferans lan pou ke nou kapab gade kijan sa li menm li ye, kijan bagay yo ap fèt anndan sal de konferans lan pou ke nou kapab genyen plis, ann di, detay sou pwodiksyon sa ki se yon, nou kapab di yon bebe, paske se yon pwodiksyon ki li menm apèn ap pran nesans. Donk, jan ke m te di l lan, nou pral antre pou ke nou kapab fè yon koudèy pou nou genyen plis detay. Donk, non pa m se Pierre Loubensky, pa bliye ou sou Pep News. Yon ti prestasyon, li rapid. Pierre Jean, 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 Pierre Jean. Chante tout moun. Nou manke. Premye fwa m santi m vin konsa. Premye fwa m santi m fèt konsa. Mèsi tout moun. Men, yon bagay ki te make m anpil nan dezyèm fwa n fè emisyon, epi, a, gade jan m gen la, se pou de salye, m ap di twòp moun. Epi, li di, Louis, m ta renmen w te fre, mete kòl, mete konplè, tout bagay nèt, tout kostim, tout bagay. Poukisa? M di non, se yon lòt ke m bezwen fè. Si Production se yon platfòm ki ofri dè sèvis nan divès sektè, nan divès branch, nan sa ki a wè avèk odyovizyèl ann Ayiti. Kijan pou Pierre bezwen mwen? Pou pa di pèsonèl mwen. Ah, e pa vre.